M gou sou fanm nan. Yo sèl ki dous. Non men, demen maten m ap tcheke w lakay ou a, m pa gen kontwòl ou non. Demen maten m ap tcheke w lakay ou. Ah bon, ou preye lakay mwen konsa menn? Ah? Fanm pa ka gran, gade eta bòt mwen. Bay vag menn, bay afè manje kay moun nan, m prese bay sa vag. Men li t ap bon menn. Ban m di w menn, e tcheke m tcheke w la menn, yon devwa ou ban m fè m pa ka fè l. Devwa ou ba w fè wi? Ki devwa l ye la? 17 aksyon wi. 17 kisa? 17 aksyon. Figi m se 17 aksyon zanmi. Si m te konnen m pa t vin kote w, yo di 17 aksyon. Men m di w m pa ka vin kote m. Ok, pa gen pwoblèm, 17 aksyon. Ban m di w, pwofesè a ban m fè l, m pa ka fè l, mwen menm kounye a m tcheke w la, pou m ka jwenn telefòn ki entèlijan nan men w. Telefòn entèlijan menn. Yon telefòn entèlijan pou m ka fè devwa m. Telefòn sòt, li k nan men m nan menn. Depi maten m ap prede gen yon moun nan prede ti kounye a menn. Li pa bon menm non, telefòn sòt li ye menn. Tande pou wè menn. Yon vye telefòn li ye menn. Li pa bon menm non menn. Kounye a, nou pral transfere w nan yon mesajri vokal. Li pa bon menm. Depi maten m ap prede ti kounye a. Li sòt. Yon vye telefòn li ye. Kòm li sòt menm jan avè m, m pran l tande. Yo sòt.